bonswa tout moun. So, si w ap gad videyo sa a nan maten, bonjou. Si w ap gad videyo a nan apremidi, bonswa. So, jodi a m fè ti videyo sa a pou nou. Si nou pa konn non m, non mwen se Medjine, but non chanèl mwen se nickname, se middle non mwen. So, li se Richama. So, byenveni sou chanèl Richama. Ok. So, guys, jodi a m fè ti videyo sa pou m di nou 5 bagay nou ta dwe gen nan kay nou nan moman sa. E si nou bezwen konnen, pa bliye pou nou like videyo a, abòne e pataje l avèk zanmi w, fanmi w, pou yo ka vin abòne. E mèsi a chak grenn moun ki abòne sou chanèl la, e mèsi a chak grenn moun ki pral fè sa kounye a. So, vin nou kòmanse videyo a, guys. Ok, guys, premye bagay ou ta dwe gen nan kay ou nan moman sa la, se papye ijyenik. So, guys, mwen, like, pifò moun nan peyi a, se de sa y ap plede pale, or, like, ou ta dwe gen papye ijyenik, bagay sa yo. Ok, premye bagay ou ta dwe gen nan kay ou pou moman sa la, guys, se papye ijyenik. Ou dwe genyen nan kay. Menm si w pa gen anpil, al achte, si w pa t ko genyen, al achte, paske ou bezwen. Epi lè w al achte, pa bliye pou w pwotekte tèt ou, wi, pou w mete bagay nan tou nen w, gan nan men w. So, sa se premye bagay la, guys. Dezyèm bagay la se manje. Sitou lè w gen timoun, si w pa ka, like, nan gwo bagay, ou dwe gen sereyal. Non, men, cornflakes, lèt, manje bannann, tout bagay sa yo, diri, mayi, si nou manje mayi, m pa konnen, nou dwe ta gen manje pou nou fè, paske pou nou fè pwovizyon an gwo, paske nou pa ka plede ale nan store, ale nan store, li pa bon pou nou, nou dwe pwoteje tèt nou, nou pa ka plede ale nan store, paske maladi a, se frite y ap frite l, so ou pa janm konnen ki moun ki gen, ki moun ki pa genyen. E gen moun ki gen tèt di tou, ki ale nan store san yo pa bagay figi yo, but it's okay, ou menm ou bezwen pwoteje tèt ou, pa ka gade sou yo. And that's on period. Manje, ou dwe gen manje nan kay ou paske ou pa ka fò w manje, sitou w ap bored, ou pa gen pyès kote pou ale, but fò w manje. Ok, guys, vin ale sou twazyèm bagay la. Ok, guys, twazyèm bagay la pou Ayisyen m yo. Pou Ayisyen m yo. Moun ki fèt Ayiti, ok? So, twazyèm bagay la se fèy te, ya, fèy te, ya, fèy te avèk remèd. Like, ou jis achte remèd la, like, si w ta gen yon timoun, sitou si w gen timoun oswa ou menm, nou ta, like, li gon ti malad, ti maladi, kounye a ou pa ka ale lopital, ou ta santi li pa byen, ou ka bouyi te pou li, ou ka ba l yon ti konprime oswa siwo pou timoun, pou ti bebe. So, ou pa ka ale lopital pou moman menm, paske maladi a pi fò, se tande m tande paske m pa konnen. Se nan lopital maladi a, ok? Se nan lopital maladi a ye, nou pa vle, nou dwe pwotekte tèt nou, nou dwe pwoteje nou. So, nou pa ka ale nan lopital nan moman. Fò nou gen te pou Ayisyen m yo ki konn te, ki konn fèy pou yo bouyi, fèy, mwen m konn fèy kachiman, fèy zanmann pou tansyon, fèy kachiman, m pa konnen pou bwè, avèk fèy mèsi anba siyen, ya, m konn di sa, ya. And fèy kowosòl, ya, fèy sa bon tou. So, pou nou pa bliye pou nou achte yo nan store isit, se vann yo vann yo. Si w ap viv menm kote avè m, mwen m ap viv West Palm Beach, si nou pa konnen. So, ya, pou nou achte fèy, pou nou kite lakay nou, dekwa si nou bezwen, ok? So, vin ale sou katriyèm bagay la, guys. Ok, guys, katriyèm bagay la, se Clorox. So, pou nou gen Clorox lakay nou, paske nou gentan konnen maladi a ankò, non li se coronavirus, so, coronavirus. So, So, viris la se yon mikwòb li ye, nou dwe gen Clorox pou nou clean nou. Pou nou clean. So, nou konnen. Epi, yon bagay ankò, guys, like, dlo cho tiye viris. So, si n ap lave yon bagay, nou ka, like, lave l avèk dlo cho. Yeah, dlo cho tiye viris paske mwen te al gade nan Google, mwen wè sa, like, dlo cho tiye viris. So, si nou ta lave yon bagay, make sure nou lave l avèk dlo cho. Clorox avèk dlo cho, yes, l ap tiye viris la. So, guys, nou ale nan senkyèm bagay la. Ok, guys, senkyèm bagay la se pwotekte vi ou. Ou renmen tèt ou, pa vre? So, ou dwe pwoteje tèt ou. So, epi, guys, men sa m te bezwen di nou ankò, pou moun ki gen timoun, like, lè w prale nan store, guys, pa pati avèk timoun, pati pou kò w, but fò w bouche tou nen w avèk bouch ou e glove, epi gan nan men w, so pou pa pran maladi. Like, m konnen gen moun ki pa tande, ki pa care, whatever. But ou menm ou renmen vi w, pa vre? So ou dwe tande. Ok, so, guys, mèsi paske w te gade ti videyo sa avè m. E pa bliye, one more time, abòne sou chanèl la. E like, kite yon kòmantè. Si w renmen videyo a, di m kisa w te renmen nan videyo. Epi, guys, nan moman sa, lajan pa anyen nan moman sa. M pa ka fin di li pa anyen nèt, paske si w pa gen, ou pa ka achte bagay pou fè manje, ou pa ka achte, gen kèk bagay w ap bezwen achte, ou pa ka achte, ou pa ka achte medikaman. So, but, nan moman n ap mouri sa la, lajan se kòmsi, like, m pa gentan konnen kisa sa vle di. Hold on. Se kòmsi, like, kijan m te ka di la? Hold on. Tann, guys. Lajan se kòmsi, no. Anyen, ok. Ok, guys. Pa bliye pou nou like videyo a si nou te renmen e pataje l avèk yon lòt zanmi. So, mèsi paske w te gade videyo sa. Peace. So, kounye a m ap lage videyo sou chanèl mwen an chak jou. E pa bliye pou abòne epi ouvri bèl notifikasyon an. So, nou ka jwenn videyo m chak jou mwen poste. E peace, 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 peace. Bye, y'all.